Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Aprèmidi a, mwen salye nou nan non Senyè a, Bondye ki fè syèl la, ki fè tè a, ki fè lamè a, li menm ki ap renye pou toutan, li menm ke lè l pale letènite anvayi. Salmis lan di nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Senyè, chapo ba pou ou, m beni non Bondye pou gras li anvè nou, paske si nou pa pami mò yo, se gras a li. Si pye nou pa kase, se gras a li. Si ponyèt nou pa kase, se gras a li menm. Si nou pa kouche sou kabann lopital, se gras a li. Si tout plan ènmi an fè pou l detwi lavi nou, li pa rive jwenn posibilite, se gras a Lesenyè ki toujou la ansanm avèk nou, kèlkeswa kote nou ye, kit n ap dòmi, kit nou nan machin nan, kit nou an vwayaj, kèlkeswa kote nou ta ye, li toujou ansanm avèk nou. Se sa k fè Labib di nan Sòm 34, vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les rachète au danger. E nou wè Labib di nan Sòm 34, le vèsè 16, Les yeux de l'Éternel sont fixés sur les justes et de ses oreilles sont attentives à leur cri. Mes frères et sœurs, encore une fois, se toujou frè ou, peti frè Maxi, e ki toujou vini avèk yon mo ankourajman pou ou, swa ke ou menm ki ta atriste, ou menm ki ta santi ou dekouraje, w ap travèse nan yon enpas ki difisil, mwen envite ou koute mo dankourajman sa yo pou kapab reprann fòs. Mes frères et sœurs, grenn vèsè m vle pataje ansanm avèk ou e aprèmidi a, se Sòm 103, le vèsè 3. Nou konn sòm sa, non, se Sòm 103, le vèsè premye a 2. Sòm 103, vèsè premye a 2. Se yon sòm David. David te ekri sòm sa pou l te di Bondye, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Poukisa David te ekri sòm sa? David ekri sòm sa paske David rekonesan. David gen sa ki rele konsyans. E sa k fè David di ke se pou kè li, se pou nanm li, se pou kò li, se pou tout sa k penetre nan li menm, beni non Senyè a, beni non Bondye. Mes frères et sœurs, pou sa Bondye fè nan lavi nou, de pafwa, nou pa pran tan nou, nou pa pran menm yon minit pou nou di Bondye mèsi. E lè w ap swiv ke si w pa sou kabann lopital, se gras a Senyè sa a. Si w pa gen pye ou kase, se gras a Senyè sa a. Si y al vann ou kay dyab, e si y al vann ou kay dyab, e ou pa pase, se gras a Senyè sa a. Si yo tann kout poud pou ou, ou pa pran, se gras a Bondye sa a. Si yo tann pèlen pou w nan fwaye dife ou, se gras a Jezi. Si yo ba w prazon, ou bwè l ou pa mouri, se gras a Senyè a. Men pouki w refize di l mèsi? Bondye pa bezwen lò nan men nou. Li pa bezwen dyaman nan men nou, paske Labib fè nou konnen tè a se pou Bondye, syèl la se pou li, lanmè a se pou li avèk tout sa ki ladan li. E Labib fè nou konnen ke si ti zwazo yo, yo pa travay, li pran swen yo, li ba yo manje, èske nou pa vo pi plis pase ti zwazo yo? Sè m, frè m, pa janm bliye di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi w. Kit se te byen, kit se te mal, paske pa bliye di Labib di, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. E nou wè nan Sòm 46 vèsè premye di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. E nou wè nan vèsè 10 la di, Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite repose. Mes frères et sœurs, Si w ap viv, se gras a Senyè sa a. Konbyen moun ki fèt menm dat ansanm avèk ou, gen pye yo kase, genyen ki kokobe, genyen ki enfim yon kote, genyen de zye nan tèt yo pete, genyen si yon moun pa mete kiyè nan bouch yo, yo pa ka mete l. Men gras a Dye, Bondye fè w kado de men, ou kapab mete kiyè nan bouch ou. Li fè w kado de pye, ou kapab mache. Li fè w kado de zye, ou kapab gade. Li ba w de zòrèy, ou pa soud ladan yo, ou kapab tande. Epi w refize bay Bondye glwa, ou refize bay Bondye lwanj, ou refize bay Bondye lonè, ou refize bay Bondye egzaltasyon. Si w moute machin nan ou desann, se gras a Letènèl dèzame. Si w dòmi ou leve, se gras a Jezi. Paske David di nan Sòm 3 le vèsè 6, Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Labib di nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Zanmi m, frè m, sè m, timoun, granmoun, adilt, pa janm sispann adore Bondye, pa janm sispann bay Senyè a yon remèsiman lè w soti ou antre, menm se men w leve, Menm se yon minit pou kapab di l mèsi, paske si w soti ou antre, se gras a li menm. Pou konplo yo fè sou do ou, pou pèlen yo tann pou ou, pou ti pil gwo pil yo fè sou do ou, se gras a Letènèl. Zanmi m, jodi a, m vin di w, ou te ka pami moun k ap dòmi devan kabann kay moun yo, men gras a Dye, Bondye ba w yon kabann pou dòmi. Pa janm bliye di l mèsi. Zanmi m, jodi a, ou te ka pami moun y ap fèmen pòt kay sou yo, si w pa youn ladan yo, se gras a Letènèl dèzame. Zanmi m, m vin di w maten an, pami moun y ap imilye yo, ou te ka youn ladan yo, si w pa youn ladan yo, se gras a Letènèl dèzame. Gen moun ki imilye pa pwòp fanmi yo, gen moun ki imilye pa pwòp zanmi yo, gen moun ki imilye pa pwòp frè yo, gen moun ki imilye pa pwòp sè yo, men pa bliye Jezi di l ap avèk nou toulejou jis sa kaba, e l fè nou konnen nan Women 8 vèsè 35, sa k kapab separe lanmou Kris la gen pou nou an? Èske se pèsekisyon? Èske se grangou? Èske se danje? Èske se lanmò? Li fè nou konnen anyen p ap kapab separe lanmou Kris la gen pou nou an. Wi zanmi m, li bon pou rakonte le bienfait de Dieu. Li bon pou bay Bondye glwa. Li bon pou bay Bondye louwanj. Li bon pou bay Bondye lonè. Li bon pou bay Bondye egzaltasyon. Nou wè pye bwa yo, lè yo rete, yo balanse, y ap bay Senyè a louwanj. Nou wè ti zwazo yo, lè yo rete, y ap vole nan van an, y ap bay Bondye glwa. Nou wè pwason nan lanmè yo, lè yo rete, yo voltije, yo plonje tèt yo nan dlo a, yo santi yo kontan, yo santi yo byen, paske yo santi yo ere kote yo ye a. Nou wè lam lamè a, lè li rete, l ap frape bò rivaj yo, paske l santi l kontan, li santi l byen, zanmi m. Men ou menm, Bondye ba w de pye ou, li ba w de men ou, li ba w de zye ou, ou derefize sèvi l, ou derefize ba l glwa, ou derefize ba l louwanj, ou derefize ba l lonè, ou derefize ba l egzaltasyon. Men frè e sè m vin di w apremidi a, David te rekonesan pou l te di nan Sòm 103 vèsè premye a 2, Mon âme bénit Letènèl, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit Letènèl et n'oublie aucun de ses bienfaits. David sonje kot Bondye te pran li, paske lè Dye te pale avèk Samyèl, li di pwofèt Samyèl, ou pral kay Izayi, se lwa, se la mwen chwazi youn nan pitit li yo pou mwen mete wa pèp Izrayèl la. Lè Samyèl t ap rive kay Izayi, li te wè youn nan pitit Izayi yo ki te byen kanpe. Samyèl te di, Sèten, sa se wa Bondye voye m chwazi a. Bondye te di, Samyèl, detwonpe w. Anpil moun gade sou bèl prestans, anpil moun gade moun sou aparans, men mwen menm, mwen gade de sa ki nan kè. Lè Samyèl te rive kay Ezayi, Ezayi prezante tout pitit byen kanpe yo. Li prezante Abinadab, li prezante Jonadab, li prezante Chama. E Letènèl te di Samyèl, pa genyen la a, se poko sèvitè pa m nan sa. E l te di mande Ezayi, èske l pa gen yon lòt pitit gason? Ezayi te reponn, li te di Samyèl, mwen gen yon lòt pitit gason, li nan raje a l ap gade mouton. Samyèl te di Ezayi, Nou p ap soti la a toupandan gadò mouton sa a pa parèt. Pandan David ap parèt, l ap esplike nou David se te yon ti gason byen kanpe, cheve l te kannèl. Epi Letènèl di Samyèl, Men moun ki pral wa pèp Izrayèl la. Epi se konsa Samyèl konsakre David, li mete David apa pou Bondye. E sa k fè David te kanpe devan Golyat. Golyat te di David, li pral fè chyen nan bwa, li pral fè zwazo manje vyann li. David te kanpe, l di Golyat, w ap mache sou mwen avèk baton nan men w, w ap mache sou mwen avèk nepe w nan men w, men mwen menm, m ap mache sou ou o non de Letènèl, m ap koupe tèt ou. E se konsa nou wè David te mache sou Golyat, li te tiye Golyat, e nou wè medam pèp Izrayèl yo, yo t ap chante, David desann 10,000, Sayil desann 1000, e nou wè David te leve kont, Sayil te leve kont David pou l te touye David. Men ere, le Dye de Jakòb, le Dye d'Izarak, le Dye d'Abraham te ansanm avèk David. Zanmi m, frè m, sè m, jèn fi, jèn gason, madan marye, mesye marye, adilt, pa janm sispann bay Bondye laglwa. Pa janm sispann ba li lwanj. Pa janm sispann ba li lonè. Pa janm sispann ba li egzaltasyon. Paske si w ap viv, se gras a li menm. Ou imajine konbyen moun ki kouche sou kabann lopital, konbyen moun k ap soufri amèman, konbyen moun ki gen maladi pèt de san, konbyen moun san ap koule sou yo, san ap vide sou yo, gen k pa gen dlo nan, gen k pa gen dòmi nan zye, gen k gen dlo nan zye yo, gen dlo nan zye yo, sèvi yo brevaj pou yo bwè. Men ou menm, Bondye fè w gras, ou pa pami fi sa k ap jete san, se gras a ou. Si Bondye fè w pa pami moun y ap rele manman milèt yo, se gras a ou. Ou konn konbyen moun y ap imilye nan minit sa? Konbyen moun li marye se vre, li poko ka anfante, pwòp fanmi l imilye li, fanmi mari l imilye li, y ap trete l manman milèt. Si w pa pami yo, se gras a li, se gras a Jezi. Men pa janm sispann ba li glwa, pa janm sispann ba l lwanj, pa janm sispann ba l lonè, pa janm sispann ba li egzaltasyon, paske Labib di nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Zanmi m, frè m, sè m, ou menm ki gen dwa ap soufri nan minit sa, ou menm ki gen dlo nan zye ou, swa ke ou menm ki ta malad, m vin di w pa dekouraje. Nan Sòm 118, le vèsè 16 a 17, salmis lan di, La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Non, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Maladi sa ou wè k vle fini ansanm avèk ou a, ou pa bezwen dekouraje. Ou p ap mouri. Letènèl ap prepare w. Ou nan yon fòmasyon. L ap ba ou yon temwanyaj pou lòt yo demen si Dye vle, ki ta febli, ki ta dekouraje. Pou kapab ankouraje yo. Ou menm ki marye gen yon ane, gen 2 ane, gen 3 ane ki poko kapab anfante, mete konfyans ou nan Bondye. Nan 1 Samyèl premye, Ana pa t gen pitit, li t ap lapriyè nan pye Bondye. Bondye te tande vwa li, Bondye te fè l kado yon pitit gason. E ou menm m ap vin di w nan minit sa, kenbe pwomès ou a Bondye. Labib di ke votre oui soit oui, que votre non soit non. De pafwa gen bagay sa k fè n pa ka jwenn yo nan men Bondye, se paske nou manke, nou pa gen, nou pa, nou manke lapawòl. Paske Bondye se yon Bondye li ye. Ou ka ban m manti, ou ka ba yon frè parèy ou manti, men ou pa kapab bay Bondye manti. De pafwa nou pa nan travay, nou di, O Senyè, ban m yon travay Jezi. Premye mwa m touche a, m ap mete l apa pou ou. E lè w fin touche premye mwa a, se lè sa w te gentan gen yon pakèt pwoblèm. Ou gentan bliye si w te gen yon kondisyon avèk Lesenyè. Ou te di, Senyè, m bezwen marye, marye m. Lè w fin marye, Senyè, m ap ba w yon jou jèn, m ap ba w aksyon de gras. Ou fin marye, ou bliye mo ou a Letènèl. Ou pa t kapab anfante, Bondye fè w anfante, e ou bliye mo ou, ou derefize bay Bondye glwa. Zanmi m, frè m, sè m, m vin di w nan minit sa. Menm jan David te rekonesan pou l te bay Bondye glwa, menm jan Danyèl te rekonesan pou l te bay Bondye glwa, menm jan Madoche te rekonesan l te bay Bondye glwa, menm jan Estè pami tout jèn fi yo te bay Bondye glwa, anben m vin di w nan minit sa, pa janm sispann leve men ou, pa janm sispann bay Bondye glwa, pa janm sispann bay Bondye louwanj, pa janm sispann bay Bondye egzaltasyon. Si ou pa pami moun y al vann kay dyab yo, se gras a ou menm. Nan minit sa, nou konnen gen moun, foto yo kay dyab, gen moun, boutèy plante sou non yo, gen moun, yo pran souvètman yo pou y al vann yo kay dyab. Ebyen nan minit sa, nou deklare ke dife pran nan tout peristil, ke dife pran nan tout kay dyab nan minit sa, kèlkeswa kote yon moun ta gon foto li, yon moun ta gon souvètman li, kèlkeswa kote non moun ta ekri pou yo fè l yon mal, nou deklare ke dife k sot nan syèl la deplwaye kote sa yo nan minit sa, kèlkeswa moun nan minit sa ki pèsekite nan minit sa, moun ki pa ka lapriyè, moun y ap pèsekite, moun k ap fè move sonj dan lanwit, ke Bondye vizite yo, ke Bondye pase ansanm avèk yo, ke Bondye ouvri pòt pou yo, paske pa gen pòt ki fèmen Bondye pa ouvri l, pa gen pòt ki ouvri Bondye pa fèmen l. Menm jan yo te leve kont Danyèl, mesye yo fache kont Danyèl, yo fè yo lage Danyèl nan fòs lyon, Bondye fèmen bouch lyon yo, lyon yo sèvi Danyèl zorye, yo pa fè Danyèl anyen. Anbyen men frè e sè, ou menm nan minit sa k ta dekouraje, ou menm ki febli, ou menm ki atriste, ou menm ki san zespwa, ou menm ki pa wè si pou moute, si pou desann, m vin di w nan minit sa, remèt vi w bay Jezi, pa janm sispann ba l glwa, pa janm sispann ba l louwanj, pa janm sispann ba l lonè, pa janm sispann ba l egzaltasyon. An, ou soti ou antre, ou derefize di Bondye mèsi, ou pral dòmi, ou annik rete ou di Senyè, men m nan men ou, ou pa menm pran jenou menm pou bay Bondye sa glwa, yon Bondye ki si gran, yon Bondye ki si fidèl, yon Bondye ki si reyèl, ki san parèy. Ou konn konbyen sèkèy Bondye fèmen pou ou deja? Ou konn konbyen sèkèy Bondye panye pou ou deja? Ou konn konbyen pòt simityè Bondye fèmen pou ou deja? Ou konn konbyen kout poud yo tann pou ou, se gras a Letènèl ki fè w pa pran? Ou konn konbyen fwa y al veye w a zam? Ou konn konbyen fwa ènmi an file manchèt li pou l dekapite w? Men erezman, Bondye, li toujou ansanm avèk ou. Frè m, sè m, Labib di nan Sòm 50, vèsè 14, men sa pou w fè pou Bondye. Di l mèsi pou tout bagay. Fè tout sa ou pwomèt fè pou Bondye ki nan, fè tout sa ou pwomèt fè pou Bondye ki anwo nan syèl la. E Labib di nan Sòm, nan vèsè 15 lan, Lè ou nan tray, rele m, m a delivre ou, fè lwanj mwen. E l di nan vèsè 20, nan vèsè 23 a, Se lè yon moun sonje di mwen mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè lwanj mwen. M ap delivre tout moun k ap veye kote y ap met pye yo. Nou wè Aman kòman l te leve kontre Madoche. Li te di pou tout moun met ajenou nan pye esta, nan pye li pou adore li. E a Madoche te reponn Aman, li te di, Aman, ou pa Bondye. Mwen gen pou m mete ajenou nan pye Bondye ki fè syèl la, nan pye Bondye ki fè tè a, Bondye ki fè lamè a. Ebyen, Aman te leve kontre Madoche. Aman te fè moute yon poto konbyen pye de wotè pou l te pann Madoche. Men Lesenyè Jezi nan gras li, nan mizèrikòd li, nan konpasyon li, li t akonpanye Madoche. E Madoche te ranpòte laviktwa ansanm avèk tout pèp jwif la. Wa Akab fè detwi lavi Nabòt san Nabòt pa fè l anyen. Letènèl te bay Nabòt laviktwa. Nou wè Jòb kòman l pèdi tout sa l te genyen. Madanm ni kite li, zanmi abandone li, men Jezi te ansanm avèk li. Nou wè kòman Nebikadneza te fè yon estati, li mande moun tout ras, tout nasyon pou adore estati l la. Men Mechak, Chadrak, Abèdnego, yo te gen konviksyon, yo te refize adore estati a. Menm jan an, Bondye te fè yon delivrans pou pèp Izrayèl la. Menm jan li te travèse lamè wouj la avèk pèp la, li te ba yo lamann nan dezè a pou yo manje. Menm jan Bondye te delivre pèp Madyan an ansanm avèk Jedeyon. Menm jan Balak te voye dè Balaram pou l te modi pèp Izrayèl la, olye de modi, se benediksyon Balaram te oblije bay pèp Izrayèl la. Paske lè Bondye ansanm avèk yon moun, pa pè kantite moun ki kont ou yo, pa pè kantite ènmi ki kanpe anfas ou a, men gen espwa, gen konfyans nan Bondye, gen espwa, gen konfyans nan Jezi. Pandan peryòd ane 2020 sa a, si ou pa lopital, se gras Bondye. Si zye ou pa pete, se gras Bondye. Si ou pa nan simityè, se gras Bondye. Si kowonaviris pa touye w deja, se gras Bondye. Si y al vann ou kay dyab, yo pa bay ou. Si y al vann ou kay dyab, Letènèl pa bay ou. Se gras a Bondye. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Pa janm sispann bay Bondye glwa. Menm jan David te rekonesan pou l te di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Frè m, sè m, toujou sonje di Bondye mèsi. Lè ou soti e lè ou antre. Menm lè ou ta nan travay la, itilize yon minit apa, itilize yon segonn pou w di Bondye mèsi. Menm lè ou ta nan machin nan, pran yon segonn di Bondye la mèsi. Ou ta nan avyon an, pran yon segonn pou di Bondye la mèsi. Ou pral dòmi, pran yon segonn pou di Bondye la mèsi. Paske yon segonn, yon minit, sifi pou beni non Senyè a. Letènèl ap tann yon senp jès nan men ou pou l ouvri pòt ki te fèmen nan lavi w la, pou l kase chèn ki te mare w la. Se gras Bondye, nan mizèrikòd li, nan konpasyon li, li beni w, li pirifye w, li sanktifye w, ke l chèche dlo nan zye w yo, Ke l retire tristès ou yo, ke l chanje tristès ou yo an jwa. Ke li beni w, ke li chase tout dyab, tout pèsekisyon, tout baka ki kanpe kontre ou, pou w pa ka sèvi li Bondye, pou w pa ka sèvi Bondye. Jèn gason, jèn fi, madan marye, mizisyen, ke Bondye nan gras li, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, li akonpanye nou. Men m ap di w, pa janm sispann ba l glwa, pa janm sispann ba l louwanj, paske l pa bezwen lò nan men w, li pa bezwen dyaman nan men w, men l di nan tout sikonstans, ba l glwa, paske li nan Sòm 50 vèsè 23, lè yon moun sonje di mwen mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè louwanj mwen. M ap delivre tout moun k ap degoute ak met pye yo. Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Se te toujou frè w, peti frè Mathieu. M ap kite w ak grenn vèsè sa a. Jan 14, vèsè 27, li di, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Croyez en Dieu, croyez en Dieu, croyez en moi. Se Sòm 103, le vèsè 3. Nou konn sòm sa, non, se Sòm 103, le vèsè premye a 2. Sòm 103, vèsè premye a 2. Se yon sòm David. David te ekri sòm sa pou l te di Bondye, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Poukisa David te ekri sòm sa? David ekri sòm sa paske David rekonesan. David gen sa ki rele konsyans. E sa k fè David di ke se pou kè li, se pou nanm li, se pou kò li, se pou tout sa k penetre nan li menm, beni non Senyè a, beni non Bondye. Men frè e sè, pou sa Bondye fè nan lavi nou, de pafwa.